fè nou pa ka gen lakay nou, nou pa rekonèt li. Matant, kilè nou poko prèske pou rive toujou? Nou prèske rive pitit, nou prèske rive, ou pa bezwen plenyen. Kouzin, ou pa santi pye w fè w mal? Wi, men li wi timoun, nou rive. Nou rive. Epi se nou ki fè wi. La, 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 imitasyon manman, imitasyon papa, se la, se pa Papa m, se la m te di pou nou vini. Bon, ou konnen tout gran yo fin mouri. Tout gran yo fin mouri. Tout gran yo fin mouri, se mwen sèl ki rete pou m al rete la. Men m pa rete nan bitasyon m ap antre la non, kouzin. Trè byen. Non, sòf ke ou konnen matant pa t la lontan, kouzin. Li abandone sè. Li abandone. Kot sa ou pa ka konprann nan? Jan m wè la, mwen pa wè se te yon kay ki la non mwen. Se pou nou gade byen, se pou nou wè. Lè m t ap viv, lè m fèt, m te fèt nan bon lokal. Se kounye a. Kouz, sa ou fè sa ye la? Ebyen pa gen moun ki pou, pa gen moun ki pou jere l cheri, pa gen moun ki pou jere l. Ah, sa pa wè moun ki te ret la vrèman bon. Non, sa vle di matant di w sa deja kouzin, ou pa ka tande li di pat gen moun ladan. Sòf ke kounye a li vini, se li mèt bitasyon. Ou pa konprann? Tout bagay yo abandone medam, tout bagay yo abandone, nou konnen nay viv lavil la, se mwen menm ki pou te peye yon moun pou jere sa pou mwen, ou konnen m pat fè sa. Ebyen kounye a m pat fè sa. Pou mache m mache soti lavil la vin andeyò la, kounye a m bay pou rete la. Ebyen se pa rete nou vin rete cheri, son bagay nou vin regle. Ou wè tout sa kap pase la. Men matant kisa nou pral fè kounye a la? Son bagay nou vin regle. Pran bale pou nou netwaye, pou nou regle sa nap regle epi pou nou retounen rapid lakay nou. Ebyen men matant ou pou pa montre kote nou pral depoze valiz yo. Nou pale twòp. A kouzin ou tande di sa matant di. Depoze, depoze tout bagay la. Depoze tout bagay. Pran bale pou nou netwaye. Kouzin bouke wi. Pran bale pou nou netwaye. Se la bale a ye matant. M devan w wi, m devan w. M vini, m vin nan lakou a. Pase m gon bagay k ap tonbe sou mwen avèk pitit mwen yo, m pa ka viv, m pa konn sa k ap pase m konsa. M vin kote nou, pou nou kenbe m, pou nou mache ansanm avèk mwen, mache ansanm avèk pitit mwen. Degaje nou wi, pou nou fè sa m mande nou an, pou nou ay fè l konnya. Pase m ap viv nan vil la, m pa konn sa k ap pase m konsa, pitit mwen ap pase tray. Degaje nou pou nou ouvè pòt, pou nou ban m pase. Jodi a, m anonse nou tout. Men ti dlo m ban nou. Anonse nou tout, degaje! Met afè a. Degaje! Pou nou ay ouvè pòt. Pou pitit mwen yo k ap soufri. Pou mwen menm tou. Pase se pitit nou m ye. Pase m konnen, manman chyen pa konn mòde pitit li jous nan zò. Se pitit nou m ye, se pitit lakou a m ye. Degaje nou pou nou vin kanpe ansanm avèk mwen. Pou tout bagay byen mache pou timoun yo. Pou m jwenn wout pou m pase. Prese, mache prese m ap tann. Woy. Mwen chante. Gen van li pa vle limen non. Enben, matant, sa Li pa ka pa limen non pitit. Fòk li limen. Pase tray sa n ap pase anba jenn gason sa yo k ap vin fè m desepsyon nan lakou kay mwen an. M pa ka kite l konsa. Ann ale, ann ale nan lòt pozisyon. Ala yon bèl tan se nan tout kò yo bezwen yo rele l manman kò yo pa bezwen l o. Adye! Èzili Mago! Ala yon bèl fanm se nan dlo! Èzili Mago! Ala yon bèl fanm se nan dlo! Pran yo bezwen, yo rele l manman. Kon yo pa bezwen l o. Ala yon bèl fanm se nan dlo li ye. Degaje nou, jodi a m vin mande. M vin mande, ou wè pou jodi a m vide ti dlo pou nou. M vini nan de men m chèch, men lè m retounen, se pou nou akonpanye m, pou nou ban m sa m bezwen an. Lè m vini, m ap vin fon bon bagay pou nou. M ap vini, m ap mouye gòj nou byen gra. Men fò nou travay pou mwen. Degaje nou pou n ay fè sa n ap fè. Pase, jan sitiyasyon an ye a, m p ap ka sipòte l konsa. M konnen sa k nou menm nan. M konnen lè manman m t ap viv, lè papa m t ap viv, m konn wè kisa nou konn fè. Degaje nou pou n akonpanye m, akonpanye pitit mwen yo k ap soufri pou nou vin ouvè chemen. Si nou fè sa, lè m retounen, monchè, se gwo dans k ap gen. Degaje nou, mache prese, m ap tann nou, mache prese! Pou nou vin konbe. Ou bliye kleren an, matant? Se pa tout ki pran kleren. E balèn nan? Poze, kache balèn. E mare gran mezanmi. Ban m, ban m. Ou poko konn kache balèn, podyab pitit fi. Sa m ap fè a la, yon lè w ap konprann. Byen wa wè, si w fè mal, mal wa wè. Nèg e sou la sezon. Degaje nou ay kase kòd pou mwen. Degaje, ay kase kòd, ay kase kòd. Vin mache ansanm avè m, vin pale ansanm avè m. Pase lontan m pa wè nou nan rèv mwen, m pa wè nou nan somèy menm. M pa konn sa k ap pase konsa non. Degaje w pou vin pale ansanm avèk mwen, pase tout sa k ap pase m yo m pa konnen sa k ap pase m yo, pase m konnen m genyen nou, se nou k pou ede m. Mache prese, mache prese pou nou vin ede m, pou nou ouvè pòt pou timoun yo k ap soufri nan men m. M konnen tout sa w ka fè. Mache ak konyen w nan men pou vin ponyade moun k ap pèsekite nou yo. Degaje w m ap tann. Di lenge sou, tonnè, ba 500. Lenge sou, tonnè, ba 500. Lenge sou, tonnè, ba 500. Tonnè, ba de manchèt koupe yo, e koupe yo, koupe yo, koupe yo. Koupe yo, koupe yo. E lenge sou, tonnè, tonnè, ba 500, tonnè, ba de manchèt. E koupe yo, koupe yo, ba de manchèt koupe yo, koupe yo, koupe yo. Dat m rele zo mesye ebyen kilè ye zo poko janm parèt mesye sa zo ap fè lè konsa mesye bezwen misyon akonpli. So he was. Oh. Sa ka fèt? Ah nou la nap bon gad chita men chita m bezwen w pou nou pale men. Bon ou konnen mwen toujou pwoblèm pase wè m mache avèk sòlda m dèyè m. Ah m konnen m konnen sa monchè m konnen sa. Monchè nou pap tèlman ret anpil la. M bezwen vava la menn rapid la menn. Paske ou konnen Mayna pèdi la menn. M poko gen kontwòl Mayna menn. Ou poko gen kontwòl? M pa janm gen kontwòl Mayna, m pa konn si m wè ak se la. Bon, pou mwen menm daprè sa m kapab di w, m kapab di w opòtinite sa a ka pa opòtinite pèdi pase m pa gen kontwòl, m poko ka pale w. Bon, enben sa m bezwen la, m bezwen valè mwen. Vava m bezwen l la, m bezwen Vava nan baz la. Degaje nou pou m. Vava touswit la. M ban nou 2 wòl tan. Bon, ou konnen pa gen moun nan zòn nan, ou konnen nou pa t ap jwenn dlo. Tout kou se soti pou soti pou achte yon ti dlo. Achte yon ti dlo pou mwen, achte ti bagay pou nou manje tou. Ou konnen kòman bagay yo ye. Kote bous la? Ah, ebyen oke, ale ansanm avè, achte ti bagay. M ap tann nou kounya, piga nou rete non. Ebyen oke. Ou konnen nou pral lwen? Fè rapid pou nou ka ale. Dakò cheri. M ap tann nou kounya. Oke pitit fi m. Tan pou Vava antre la. Degaje nou, mete kò nou deyò e nou mennen Vava ban mwen. E kòman ou vle, tankou ou vle mò oubyen vivan pou nou mennen Vava? Non, m pa bezwen Vava mò. M bezwen Vava vivan. Nou konnen nou menm, nou soti lè n soti, nou soti pou bon. Ban m di w yon bagay Zo. Pa bat Vava. Pa fè l anyen, senpleman mennen l ban mwen. Vava fè m anpil bagay. M vle avèk Vava fas pou fas pou m pale ak Vava. Se sa m bezwen nan men Vava. Pou Vava ban m yon dènye desizyon, epi pou m konnen kijan tout bagay ap pral. Ok. Monchè, aksyon an se yon aksyon k ka fèt sou lari, sa vle di ka gen kèk moun ki viktim. Paske ka gen kèk moun ki gen pwoblèm yo, ki pa pran lari yo ka viktim. Non monchè, ou konnen nou gen lajan. Si gen yon aksyon ki ta fèt, monchè, n ap fè kout lajan monchè. Men sa pa pwoblèm, men nou p ap dòmi de nan. E mache sou sa. Men nou mèt pran lari, pran lari. M ap tann apèl nou senpleman pou nou di m sa k fèt. Men pa gen pwoblèm. Men nou mèt pran lari, pran lari. M ap tann nou. Nou se bon sòlda nou ye, men nou degaje nou, degaje nou, degaje nou, fè nou avan mwen. Se konsa lavi a ye. Konnen fò w vin nan demanbre, pwoblèm nan kò w, ou ka ret lavil. Tout kou fò w vini pou vin regle yon bagay kanmenm. Si nou pa ban mwen jodi a mesye, nèg sa yo, se nèg pa m yo sa mesye. Paske m bezwen Vava nan baz la la. M pa ka pa janm Vava menm. Fas pou fas pou m pale ak Vava pou Vava pran dènye desizyon. Fò m konnen sa k ap fèt. Antouka m ap tann nèg yo, se komite kontwòl k ap mete. Sa k gen pitit? Sa k gen pitit? Ya pran sa gen, sa gen, fon ti chita, fon ti chita, fon ti chita. M pa ka konprann sa w gen konsa. Matant! Woy Bondye, pran kò, pran ti dlo, pran ti dlo, pran ti dlo, pran ti dlo. M pa. De mesye ki vini, yo kidnape Vava epi yo friz mwen. Yo di m kouri sèlman moto ap vini anba m ak kouzin n ap pale. Kouzin ap di, m di la yon bon ti kote. Kouzin ap di, a se timoun andeyò yo ou pa konn bon bagay. Sèlman mesye a vini plap li desann. Epi li friz mwen, li di m kouri! Epi li bouche je Vava, li mete l sou moto a l al avè l. Ki bagay pitit? Nou soti lakay la kounya nou vin jwenn pèsekisyon sa la vre? Se pa vre sa pap pase, sa pap pase konsa, sa pap pase konsa oh Bondye kisa m pral fè la, kisa m pral fè, kisa m pral fè Jezi de Nazarèt? Vanessa sèl li Bondye nan men de mesye, kòman m konn pitit la ye la? Se bakòp mwen yo depi avantyè m voye yo m pa janm wè bakòp mwen yo vini ni nèg yo pa rele m pou m konn sa k genyen kòm pa gen sèvis pou yo fè nan moman la kite yo pran plezi yo. Nou pap ka ret konsa non, banm rele Benson. Nou pap ka ret konsa banm rele Benson. Banm rele Benson pou m wè si m jwenn li. Lajan yo nan bonda yo yap bwè. Yo pran plezi. Se Banm bwè. Oh Kiyès kap rele m la? Alo? Oh kòman w ye kouzin mwen? Pitit m gon bagay ki pase trè grav wi. Degaje w, degaje w, m bezwen wè w kounya. Paske m apèn vini anlè avèk Vava yo di m yo kidnape l kounya. Hein? Yo kidnape Vanessa? Pa di, poukò? Ebyen, pa gen pwoblèm. E, m ap tcheke bakòp mwen yo, m ap voye bakòp mwen yo ay kote w la. Paske depi avantyè nèg yo nan lari, nèg yo ap pran plezi yo. M ap voye yo ay kote w la. E mwen m ap rive dèyè kantmenm. M ap rive. Paske, yon kote m ye la a, m poste m yon bon ti pye bwa. Ou konnen, ou pa ka rete kote moun ye toutan gen tan. Fò w viv yon kote ke pou w ap viv ou sèl ou, pou w ap panse anpil de bagay. Pa gen pwoblèm. M ap voye bakòp yo ale. Te m rele bakòp yo. Ou mèt tann mwen wi. Ebyen prese, prese, prese m ap tann ou. Dakò. Nou p ap ka rete non Chris, nou p ap ka rete. Si yo kidnape Vava e mwen menm ansanm avè w, nou pa gen gason ansanm avèk nou pitit. Ann ale, ann ale. Nou pa ka rete. Ann nou prese, m pa konn kòman m pral jwenn pitit anm nan. Oh Bondye, Vanessa! Vanessa! Mesye, jan m renmen fanm sa mesye. Pou nèg yo. Yeah, baby sa gen menm, sa k ap fèt? Ah, m pa gen kontwòl ou menm non nèg, m pa gen kontwòl ou, di m sa w fè avèk rès nèg yo, di m kòman nou ye menm. Ah, m renmen sa wi. Depi w fwa m vin ban nou kòb n ap bwè kòb an nou, nou pa gen kontwòl whatever sa ye. Enben gen sèvis pou nou fè tande mesye, gen sèvis. Monchè yo rele m kounye a la, kouzin mwen an rele m, di yo kidnape mennaj mwen an. Fanm ou konnen m renmen anpil la wi. Konn se gran frè m ou ye, ou konnen kòman bagay yo ye. Enben mache non, nèg ou jwenn avè w, derape avè l. Sa w jwenn nan derape. Kit an rive kote kouzin mwen an, mwen menm m ap vin dèyè. Pase m poste m yon kote la, m ap ranje yon bagay. Enben pa gen pwoblèm. E m konn ki nèg ki fè travay la. M konn ki nèg ki ye. M ap jwenn ki nèg ki ye. M ap jwenn li. Pa gen pwoblèm. Ok. Ok. Bon. Tèt mwen cho. Kisa m ta deside fè la? Wi. Kote w te ye? Pou dat m rive lakay la, m rive m pa wè w. Di m kote w te ye. M te sòti, m t al kay zanmi m nan. Ou te sòti, ou t al lakay zanmi w, m pa konnen te gen bagay pou te fè lakay la? Wi, men sòf ke ou pa t kite kòb pou mwen maten an. M konsyan ke m pa t kite kòb pou ou maten an. Men èske lakay la pa gen bagay pou te fè manje? Bon, men sa ki genyen lakay la, senpleman, pa t gen bagay pou m te fè sòs. Kòman m t ap fè manje a? Èske tou chèch konsa m te fè manje? M konsyan ke ou pa t, ou te ka fè yon jan, ou te ka fè yon jan, sòf ke ou bay zanmi w lan plis enpòtan pase mwen menm ki mari w la. Ah, e pa sa, e pa sa, sòf ke m t al wè zanmi an. Ah, m ap pale ansanm avè w, w ap moute sou mwen toujou. M pa moute, non m pa moute, kòman m fè moute a? Sòf ke m di m pa t fè manje. Kòman w fè pa t fè manje a? Non, m pa t fè manje. Èske ou bay zanmi w lan plis enpòtans? Se pa sa, non, se pa sa. Kòman e pa sa? Sa w vle m fè w? Non, sòf ke m pa timoun, non, s on fi k rete avè w m ye. M konsyan ke w se yon fi k rete avè w. Ou pa dwa pa jije. M pa timoun, non. Non, m pa timoun ki rete avè w. Ok, dja m ale. W ale? Sa fini. Enben ok, pa gen pwoblèm. Ou mèt ale. Ou mèt ale. M konnen wi, m konn konplomis lan. Mwen konnen. Ou mèt ale, pa gen pwoblèm. M konnen kanmenm n ap rankontre. Bonswa mesye. Kòman w ye? M anfòm. Ou pa nan sa nou pa bzwen wè w, non, kòman w ye? Non pa bzwen sa depi. Ah, m wè w vrèman tris, w ap mache nan wout la konsa. M pa konn si m ka ede w. Non, sòf ke bon, se tanperaman mwen. Wi. Wi. Pa di m sa non. Wi, se tanperaman m. Fache w fache ak mari w? Non, oh, m pa fache a mari m. Bon, li bèl timoun ki anpil, m ta gen yon non pou ban nou, kisa w panse? Non, bon, mèsi. Li p ap posib. Ou konprann? Sa e pa Chrisland? Ou pral wè sa m pral fè depi maten m sòti, depi maten gen manje lakay la li pa fè manje. Ou wè sa li fè? M panse ke se randevou li te genyen. Randevou li te genyen ki fè l sòti, ki fè l sòti, li pa fè anyen kite pou mwen lakay la. M pral ap pale a yon rasta, ou pral wè sa m pral fè. Ou pral wè sa m pral fè. Yo, kisa w ap fè madanm mwen an, papa? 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 Kisa w ap fè madanm mwen an menm? Kisa w ap fè madanm mwen an? Kisa w ap fè madanm mwen an? A monchè, Ravina, sa k pase? Sa w ba misye pou kò w, sa w ba misye? Yo, ban m esplike w, ban m esplike w zanman. Ban m esplike w. Ou pa gen esplike la, bòs, ou pa gen esplike la. Non, ban m di w se gason ka konprann non, papa. Mete ajenou la pou mande misye padon, sinon m ap fann tèt ou. Ah, ok, pa gen pwoblèm. Ou mèt lage misye, ou mèt lage misye, yo. Dam sa e madanm ou li ye? Wi, madanm mwen. E ou menm madam, ou di misye e mari w? Wi, mari m li ye, sòf ke m te sòti, bon m t al wè yon zanmi ki malad, men sòf ke m pa t fè manje, lè l vini, li aji. M al sou mwen sèlman li tonbe ban m kou. M pa yon timoun piti, m just vire m ale. Kisa w vle nou fè avè l? Kisa w vle nou fè avè l? Ale vit, men. Èske w vle nou fè l fè? Èske w vle nou Mesye, n ap touye m, mesye. Non, pa tiye l. Non, pa tiye l. Nou mèt padone l. Kisa w vle fè? N ap fè l demake? Non, nou mèt fè l ale. Bay bwèt men, nou mèt ale menm. Nou mèt fè l ale. Apre sa, pa janm fè yon bagay konsa ankò, tande menm. E sa k genyen, w ap kontinye pale ale di a, epi kontinye pale, m bay frè. Sa pa deranje ke pou ta ban nou retounen chanm nou? Non, sa pa posib non. Ebyen, pandansetan tou, m p ap tèlman twò rete non, sòf ke m gon bagay m pral regle lakay la. M ale, n ap pale yon lòt fwa, dakò? Ok, pa gen pwoblèm. Wi. Kèt, fanm sa fòk m ta gen fanm sa nan baz la ansanm avè m. Manzè byen kanpe. Yo, wè ti blòdè a k fè frekan ansanm avè m nan, misye ap peye sa kont mwen. Pa gen pwoblèm, m ap jere sa pou mesye. Mesye, m renmen m falèz. M renmen m falèz pou madanm mwen. Nèg yo fè m met ajenou nan pye yo. Tonnè boule m, tonnè kraze m, mwen menm falèz sa p ap rete konsa. M ap rive nan blòk mwen, m ap rive nan baz mwen. Sa p ap rete konsa menm, sa p ap fini konsa. W ap. Fanm nan ki rele m nèg la mi gen pwoblèm nan bouk la men ou konnen te gen dam li te rele Vava men nou pa konnen yo kidnape dam nan men kounya la li jis rele m pou m parèt pou li rele pou m parèt kot mwen ba pwoblèm nan li konnen sa k gen men kòman w ap fè men ou pa ka lage m nan chimen mwen sèlman papa. Waw monchè bon depi e bòs mwen monchè kwa kèl pwoblèm nenpòt pwoblèm bòs mwen gen an m ap rive papa. An men sa w fè ou n ap retounen ankò papa. Oh n ap retounen bòs mwen monchè m pa ka pa fè misyon bòs mwen. Ann ale papa fò nou retounen ankò konsa. Ah monchè w mèt poze w n ap rive men. Kòman nou ye mesye? Salut. Sa k ap fèt? N ap fè yon pa mache la. N ap fè ti mache deja. Kòman bagay yo ye? Nou trè byen gras a Bondye. Silvouplè m t ap mande nou yon sèvis wi. Ki sèvis li ye? Nou rekonèt demwazèl sa, nou wè li, si pa aza. Waw. Demwazèl sa, non m pa konprann, ou genlè pa fè nouvèl. Madanm ou genlè pa fè nouvèl, ou pa mache nan lari a madanm. Kòman sa? Sa n ap di m la? Non, ou genlè pa fè nouvèl. Men madanm pa kwè si ou ta fè nouvèl ou ta konnen tout sa k ap pase. Ah monchè nou deja gen pwoblèm nou, dam nan vin deranje nou sou wout nou la. Pitit mwen, madanm sa nou te kapab di w bwè ti gout dlo pou sa nou pral di w la, ou ka konprann? Konprann? Men nou pa ka rete nan machin menm. Madanm. Madanm, moun sa, moun sa mouri deja.